Mezanmi yo, kijan nou ye? Èske nou pa remake sè dènye tan, atis nou yo pa resevwa apresyasyon ke yo ta sipoze resevwa a? Nou konn sa k fè sa? Ebyen paske nou pa konnen ki kantite efò yo fè pou yo ba nou kalite bèl sèvis sa a. Kèlkeswa nan nenpòt domèn ke atis la ap evolye, li gon yon pwosesis, li gon jan li kòmanse, li gon jan pou l fini. Nou pa okouran. Si nou te konnen, m si nou t ap ba yo love la, pa vre? Ebyen, se pou sa Tizè pote pou nou tout etap yo. Lè m di nou tout etap, tout etap kote atis lan kòmanse ap reflechi kijan l pral mete èv lan sou papye. Sa pral depann de ki atis li ye. Si se yon atis potri, kijan l ap kòmanse. Men tout bagay lan kòmanse la. Enspirasyon an. Nou pa konnen ke se yon travay ki difisil. Tizè ap vin di nou. N ap envite anpil atis. Yo chak fè esperyans pa yo. Yo chak gon jan yo gen enspirasyon pa yo. Yo chak gon jan yo akouche, yo delivre pou nou menm nou ka vin renmen sa y ap fè a. Enben mezanmi, lè yo fin fè kalite bèl èv sa a, lè yo vin eksplike nou ki mizè yo pase, paske yo pase mizè, se pa bagay ki fasil li ye non. Yo pase ti mizè yo pou yo vin remèt nou bèl bagay sa a ke nou renmen an. Chak fwa nou resevwa yon atis, li menm l ap ba nou ki wout li te pase. Sa enteresan, pa vre? Enben, swiv nou. Tout fòs Gabèl la, se Ayiti, brother. Fòs Gabèl pa lòt kote. N ap viv Miami, sèt, but fòs Gabèl se Ayiti. E se sa k fè Gabèl se youn nan djaz ki viktim de Ayiti ki fèmen depi 2018 la. Bon, m ka di etchenmay la. Etchenmay la viktim. Mache mizikal ayisyen an ap soufri de sa. Yeah, but nou menm. Men gen de gwoup, gen de gwoup enpak yo an Ayiti, yo soufri plis. Gon album nou lage la, album nan sot gen 2 zan, album Beni an. Si se epòk Ayiti te ouvri, album sa nou konnen se e vannen l ta pral vannen moun Ayiti. Yeah, paske lè m ap gade pwofil WhatsApp ou, sou Instagram tou ap poste bagay live yo. Wi. M toujou wè kòmsi akèy la se yon bagay anraje. Tout kote. Yon bagay anraje. Tout kote, brother. Yeah, yon bagay anraje. Se gwo koze. Men èske w panse yon atis ayisyen ka viv sèlman de mizik? Wi, yon atis ka viv sèlman de mizik, sa pral depan de kisa w ye nan mizik la, ki nan ki djaz ou ye, kisa w pwodui, kisa w gen k ap mache. Tankou nou menm nan Gabèl, yonn nan rezon k fè nou renmen manadjè nou genyen ki se Patrick Fab, Depi lè djaz la kòmanse misye toujou di nou, mesye, mizik se yon moman ou anlè, yon moman ou atè. Ou wè lè ou atè a, pandan ke w ap travay, w ap prepare albòm, fòk ou gen yon lòt bagay ki ka bakòp ou. Majorite member Gabèl, bon si m pa di tout member Gabèl, apa de mizik nou gen biznis pa nou. Mwen gen barbershop pa m. Maestro a, misye gen truck li k ap tourin machin, bagay sa yo. Flav gen biznis pa l. Manager a, misye gen madan Gougous, li gen biznis kote l vann bagay, yo vann bagay manje an gwo. Sa, bon, sa m ap di yo la, se pa bagay ki sekrè yo ye, se de bagay ke petèt nou, piblik la konnen yo, paske si w gen biznis, ou pa pale de li, ou pa, moun p ap vin sipòte w. Ou konprann? So, mwen menm toujou gen moun ki vin sipòte m nan barbershop mwen an, Katalòg Barbershop, ki nan Lauderhill lan la. E pi Ti Pachou, tout nèg yo gen biznis pa yo. Nou pa just rete pou nou viv de mizik sèlman. Paske gon lè k ap rive men, m pa wè mwen menm ki pral kanpe sou stage ap pèdi nwit ankò. Men si se mizik la m konn fè, m pa ka fè l ankò. Fò, avan ke m pa fè l la, fò m te gentan gon bagay ki pou backup mwen. Mwen menm, m se yon hustler. M nan mizik, m nan tout bagay ke m ka fè kòb legalman. That's it. Legalman. Legalman. Li enpòtan mo sa. Of course, of course. Paske ou pa wal fè bagay la pou katalòg fèmen la pou timoun yo pral vin soufri. Pa gen sa. Ok. Nou toujou mande tout atis ki pase nan Tizè, tout tizè ki pase sou plato sa la, menm kesyon sa. Konbyen, èske ou ka di nou 5 bagay ke Katalòg pa ka viv san li? Telefòn mwen. Telefòn mwen. W ap ri. Non, m pa t atann mwen, m pa t atann mwen a kesyon sa a. W ap chache, konnen w ap chache. Ou mande m 5 wi la. 5 bagay. Ok, telefòn mwen. Bon, shit. Non, m pa sipoze di telefòn nan avan, paske mwen se yon nèg ki kwè nan Bondye. Ann di Bondye. M kwè nan Bondye. M ka di Bondye avan. Paske m p ap dòmi san m pa priye, m p ap leve san m pa priye. E dèfwa m ka rete m p ap fè anyen epi m priye nòmal. Paske m se yon nèg ki gen lafwa. Tout sa m ap fè, m fè l avèk lapriyè. M ka di Bondye, telefòn mwen, lafam. Lafam? Non, monchè, sa pa gen manti ladan. Non, e gason, li pa ka viv san fi sa, nou pa gen manti la sa. Pitit mwen. Pitit mwen, mwen renmen pitit mwen. Mwen renmen pitit mwen. Rete yonn, mizik. Mizik. Yeah. 5, se 5 bagay Katalòg pa ka viv san li. Wi. Bon, e nou te kontan gen w sou plato a. E Katalòg ki bay love, e m pa ka plenyen paske Katalòg toujou ban m love la, kit se lè m Ayiti, kit se lè m bò isit. Wi. Kèlkeswa lè w kontakte Katalòg la, se yon nèg cool. Men fò m di yo tou, ou pi cool toujou, paske m sonje, m te fè yon mizik a Manno Beats, epi m potko rankontre w, Manno Beats toujou ap pale m de ou. Se ti frè pa m. Epi lè m rantre Ayiti, brother, m antre Ayiti pou m al choute videyo a, se pa pou di m te antre ak kòb. M pa t antre ak kòb. Epi Manno Beats di, pa okipe w, Mackendy ap jere w, mwen ak Mackendy n ap jere, n ap fè videyo a. Brother, videyo fin choute, videyo edite, videyo sòti. M pa janm jwenn yon call ni yon tèks pou di a Katalòg e Mackendy te bezwen tan, Mackendy te bezwen tan, fò n peye sa, fò n peye sa. Fò m di moun yo sa, wè m pa janm di w sa. Se love, se love li ye. Yeah, fò m di w. Se love li ye. Se te premye fwa m te rankontre w an pèsòn e m p ap ba w manti menn, e eksperyans lan te tèlman bèl. E jiska prezan, jiska prezan l ret nan tèt mwen menn. Eksperyans lan te bèl anpil menn. Disiplin, jan w travay tou, ou travay, ou travay, ou gen prensip jan w travay, jan w choute videyo. Mèsi anpil menn. M sonje tout nwit nou pase nan Vivi Mitchell anwo a n ap choute, n al Decameroun. Decameroun n ap choute. Monchè menn, se te yon bèl eksperyans. Bèl eksperyans, bèl eksperyans. E ou konn sa k te make m plis nan eksperyans lan? Se ke premye fwa m rankontre w, premye fwa ou rankontre m. Yeah. E se kòmsi nou te abitye deja. Se zanmi n ye, nou konprann, depi kòmsi anpil tan. Yè konsa l te ye. Vibrasyon te nòmal. Non, vibe la te move. Monchè men, e m p ap ba w manti men, e jiska prezan m ap eksperyans sa rete kòm yon bon moman m tou. Yeah, yeah. Monchè, e n ap di w mèsi men. Yeah. Katalòg, e silvouplè, swiv tout paj, chanèl, Katalòg, paske se konsa pou n e ankouraje atis lan. Katalòg Gabèl. Tout kote Katalòg Gabèl. Instagram, Facebook, YouTube. M ap make sure ke m mete link yo anba e videyo a pou n kapab, pou n pa menm bezwen al chache. M ap evite nou ak sa. Just ale anba nan e, kòman yo di bagay sa, nan enfòmasyon yo, w ap jwenn tout e link pou ale sipòte Katalòg. Sipòte atis yo paske se sa yo bezwen. Atis yo, lè n sipòte yo, nou ka kite comment tou anba videyo pa yo, anba tout sa n anvi di yo avèk respè, l ap byenveni. Ann sipòte atis yo, ann fè l avèk respè, epi n ap avanse. E m ap remèsye nou difèt ke n te la depi nan kòmansman jiska lafen. N ap di nou mèsi difèt ke nou se Tizè Tizè. E nou te gen avèk nou Tizè Katalòg. Epi n ap di w randevou pou yon lòt edisyon. Tizè, bye bye, a la pwochèn. Bow baw. Se Katalòg ki bay love. Yes sir!